Ann tande yon vye limena chawony, tèt pete. Ann tande kijan l kite a mari l pou Josma. Ann tande. Men videyo a, tande byen pou wè. Ou konnen m konn ap plede poste w, ou konnen koz ou menm m te gon moun m t ansanm avè l m kite l Ayiti koz Matthew li mande m kite jodia m di l m pa kyè. Li rele m oh lap rele m banm kòl video m di e 9 è edmi l pral fè la m pap janm ka rate match Josma malgre m pa ka voye kado li di ok fon chwa m di ok m chwazi match la babay. Ou tande byen, ou tande? Poutèt match Josma, mennaj li ap rele l. Depi lè match Josma rive l pa pran apèl. Mari a rele l li mande l pou l fon chwa, li di l chwazi match yo. Tèt pete a, tèt flit lan. Bon, fanm sa yo, ki gason k pral pran yo? Mwen depi piti paran m te toujou di m, konn ki fanm w ap met nan lavi w, paske pa tout fanm ki fanm. E chak ti jèn gason k ap leve tou ta sipoze leve a prensip sa. E pa nenpòt vye fanm.